Ex ou rele w. Li di w li gen 100 dola ameriken pou ou. Bloke mennaj ou, 14 fevriye pou nou sòti, sa w t ap fè? M t ap bloke mennaj mwen. Big up tout moun, sa kap fèt, non pam se Renaud Beny, nou gentan konnen depi nou wè mesye a dèyè kamera li pa lòt bagay se tout moun show. Jodi an la nou nan lari a pou nou wè kòman sa ye, fi a gon kesyon pou li, gason an gon kesyon pou li, so se konsa show ap fèt jodi a, chak moun gon kesyon espesyal pou li. So jan nou wè tit la, janm di nou an se konsa show ap fèt jodi a. So nou nan lari, ann al swiv kòman sa te ye. Nou avèk yon trè trè joli demwazèl la, jodi an lap patisipe nan show avè nou, so ann mandel kòman li ye. Ti pitit, sa kap fèt? M anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Non, nou trè byen gras a Dye. Non, m wè w anfòm, m wè w anfòm. Èske ou ka di nou kòman w rele? Mwen menm se Bestie Club sa, ok? Bestie? Club sa. Bestie Club sa. Èske w abitye deja Bestie Club sa? Wi, m abitye swiv nou. Ok, vwala, jodi a se yon plezi pou w patisipe. Wi, se yon gran plezi pou mwen. Ok, nou gen yon ti kesyon trè fasil pou ou la, e mete entèlijans ou deyò pou w ka reponn. Trè trè fasil, trè easy ti kesyon sa. Kesyon men kòman l fòmile. Ex ou rele w, li di w li kite 300 dola ameriken pou ou, pou bloke mennaj ou, pou n sòti 14 fevriye, kisa w t ap fè? Anfèt, m ap bloke l pou 14, men pou 17 m ap debloke l. A di w ap kite 300 dola ale? Wi, m ap pran l, men m p ap kite l ale. A di w ap bloke mennaj ou e w ap jwenn ex ou. Wi. Vwala, e se konsa bagay la ye. Ebyen, cheri, se te yon plezi pou nou te gen w nan show a. Ok, mwen menm tou. Mèsi. N ap pran yon lòt moun. Nou avèk yon lòt ti jèn ankò, nou konn sa deja, tout moun cho. Yo bro, sa k ap fèt? Poze bro. Poze men. Èske w abitye swiv nou deja? Anpil. Alèz, jodi a ou kontan pou patisipe nan show a men? Anpil, e m trè kontan, trè kontan, trè kontan e depase kontan. Alèz baz. Nou gen yon ti kesyon pou ou trè fasil la bro, nou pral poze w li so m swete ke w reponn men. Yon ti kesyon trè fasil. Trè fasil. Kesyon pa konn fasil, sa pral depan m ka rann li fasil. Alèz, alèz, m dakò. Ok, kesyon men kòman l ye? Yo ofri w 200 dola ameriken, yo di w pa janm bat laponyèt ankò, sa w t ap fè? Yo ofri m 200 dola ameriken, 200 000 dola ameriken. 200 dola ameriken, sèlman 200 dola ameriken yo di w pa janm bat laponyèt ankò, kisa w t ap fè? Bon, m te ka di w sa, m te ka di w se yon ilizyon. Bagay sa yo pa mache san lòt. Sa vle di, mwen menm m pa t ap fè okenn chwa. Sa vle di m t ap pran tou de. Non. Ou pa t ap gen chwa pou pran toulède. Ou gen yon chwa devan. Yo ofri w de bagay, yo di w fè yon chwa. Chwazi yonn. Kiyès ou t ap chwazi? Mèt la, ban m di w bagay, laponyèt, se yon bon bagay. Bon, petèt ou ka pa konnen l, bon, m ka di w sa, bon, laponyèt, m ka di w, pa gen yon gason ki pa fè laponyèt. Tout gason fè laponyèt? Pa yon gason. Si yon gason di li pa fè laponyèt, mèt mwen sou blòf li ye. Kwè m si w vle. M konprann, m konprann. Kidonk, si m ap pale ansanm avè w la, asire w ke mwen menm, m pa gen lòt chwa m t ap fè. Imajine ke ou ka gen madanm ou fè laponyèt. Ou ka chaje ak fanm ou fè laponyèt. Ou ka gen 100 000 chwa di m fè laponyèt. Sa vle di, 100 dola, 200 dola ameriken gentan tonbe deja? Tonbe, tonbe depi anlè. Plat. Mwen menm pa gen valè, laponyèt tèlman gen valè devan madanm mwen m pa konn menm. Yo, se te yon plezi pou m te gen w nan show a baz. Alèz, alèz. Nou konnen sa li deja, se tout moun cho, depi nou wè mesye a dèyè kamera, li pa lòt bagay. Nou konn sa li deja. Yo, ti jèn, sa k ap fèt? Ye, poze baz, anfòm, tout bagay anfòm la. Ou poze menn? Ya, m. Èske w abitye swiv nou deja? Ah, mwen, bon, sou YouTube la, m te ka di w chak jou depi w lage, premye moun ki gade mwen ye. Alèz, èske w ka di nou kòman w rele menn? Non pa m se Astud Production. Astud Production. Nou gen yon gwo pwodiksyon nan kay la. Ann vanse. Yo bro, e nou gen yon ti kesyon pou la trè fasil. A bout bagay ki difisil ou pral kraze kò w pou reponn trè fasil. Men kòman kesyon an fòmile. Yo ba w 200 dola ameriken, yo di w pinga w janm bat laponyèt nan vi w. Sa w t ap fè? Ah, se yon gwo koze w di la wi menn. Se yon gwo koze. 200 dola ameriken, m pa janm bat laponyèt. Alèz. Se bagay ki mande reflechi wi menn. Bagay ki mande reflechi. Fè yon chwa, fè yon chwa. Monchè. Di ou gen yon sèl chwa, yon chwa w ap fè. Monchè. Ou ka pran toulède, yon sèl w ap ka pran. Ban m di w, pran lajan an, l ap satisfè m. Laponyèt la ankò l ap satisfè m. Pran lajan, de twa jou, de twa tenis bagay, m achte de twa rad la, lajan fini. De twa mwa, ou tande rad fini. Laponyèt la li p ap janm ka fini. Monchè, De tout fason, men, kite m nan laponyèt an baz. Laponyèt pou lavi. Laponyèt pou lavi. Vwala, misye di laponyèt pou lavi. So, 200 dola ameriken l tonbe. Yo, bro, se t on plezi pou n te gen w nan show a, man. Alèz, alèz, respè. Antouka, mwen, sa m ap di nou, se show sa, se yon show k ap byen mache. M swete tout moun, so, lè videyo a lage, pataje, m te ka di w, se yon bèl travay atis lan ap fè, misye se yon medya nan Tou di Nò. So, m swete ke nou ede misye pataje videyo lè yo lage, epi konsa n ap jwenn tout moun show. Alèz, alèz, alèz. Tout moun, nou konn sa deja depi mesye a dèyè kamera. Nou konnen se tout, e kote m konn avè l la, li pa ka pa cho. Nou konn sa l ye deja, tout moun cho. Nou avèk yon resan la, nou pral fè ti pale avè l pou n konnen. Yo bro, sa k ap fèt? Poze. Poze men. Ya. Èske w abitye swiv tout moun cho deja? Bon, sou rezo a m viv, m swiv tout bagay. Alèz, ou kontan pou patisipe avè nou jodi a? Alèz. Ok. Baz, yon ti kesyon trè fasil nou pral poze w la, so, met granmoun sou w pou reponn. Èske w prè pou reponn? M prè. Alèz. Ok. Kesyon an, men kisa l ye. Yo ba w, yo di w y ap ba w 200 dola pou w pa janm bat laponyèt ankò, sa w t ap fè? Ki chwa w t ap, kiyès ou t ap chwazi? Repoze m li ankò, repoze m li. Yo ba ou 200 dola ameriken, yo di w pinga w janm bat laponyèt ankò, sa w t ap fè? M pa vle kòb la non. Yo, ou pa vle kòb la? Ou pa bezwen kòb la? Non, nan sans sa. Kòb la pou achte fresh pil tenis bay, ou pa bezwen? M pa vle. Yo, 200 dola ameriken yo di w wi menn. Ah, defwa m di w m pa vle. Pase m pa ka kite l menn. Ou pa vle. Yo, bon, se t on plezi pou m te gen w nan show, anpil respè wi menn. Pa pale, m poze. Alèz, alèz. Toujou tout moun cho l pa de yon sèl la. Ti pitit, kòman w ye? M vrèman anfòm. Ou anfòm? Èske w ka di nou kòman w rele? Non pa m se Love. Love. W abitye swiv nou deja? Wi, m abitye swiv nou deja. Ok, jodi a ou kontan pou patisipe nan show avè nou? Bravo. Ok, nou gen ti kesyon pou ou trè fasil, so met reponn. Ou prè? Wi, m prè. Ok. Kesyon fòmile konsa. Ex ou rele w, li di w li gen 100 dola ameriken pou ou, pou bloke mennaj ou, 14 fevriye pou nou sòti, sa w t ap fè? E. M t ap bloke mennaj mwen. Ou t ap bloke mennaj ou? Wi. E aprè sa w t ap di l? M pa konn sa m t ap di l, m t ap jis bloke mennaj mwen aprè. Lè li te fin ban m kòb la, m t ap retounen a mennaj mwen. Patizan an pa nan fòm ankò non 14 fevriye. Ou tou bloke. Love, se t on plezi pou n te gen w nan show a. Mèsi. Ebyen ok, mèsi tou.